M ap salye tout fanatik Tout Afè Pwomo yo e m ap salye ou menm tou k resevwa videyo sa men ki poko abòne. Kòman nou ye? E m ap tou pwofite de okazyon albòm Klass la pou m pataje yon mesaj nan etchenmay la. Gen yon remak ke m fè, gen yon remak ke m fè nan medya a. Remak ke m fè a, anpil fwa, nèg k ap fè medya yo toujou konprann ke yo se yo menm ki sipèsta a, se yo menm ki atis la. Sa vin koz yo vin pa pè, kòmsi yo vin pa pè pou yo krache sou zèv atis la nenpòt lè yo vle. Se yo menm ki mèt. Yo pran okazyon pou yo monte djaz la lè yo vle, menm lè l p ap fè anyen. Yo pran okazyon tou pou yo bese l nenpòt lè yo vle. Menm lè l ap fè, menm lè l ap fè sa piblik la mande a. Vin mete djaz yo fas a fas, sa sòti nan medya a. Men sa pa sòti nan moun k ap konsome, sa pa sòti nan konsomatè. Gon bagay m vle fè, gon bagay mwen vle fè konsomatè konprann, moun k ap konsome mizik. Alò m p ap pale de, m p ap pale de fanatik. Men sa m vle, byen ke moun k ap konsome mizik la, moun ki renmen mizik la, li gentan konnen sa tou. Sa m vle di a, sa m pral di a, li gentan konnen l. L ap trè trè difisil, pou m pa di li enposib. L ap trè trè difisil pou yon djaz tankou Klass, ki gen Maestro Richie ladan l. L ap trè trè difisil pou yon djaz konsa lage yon albòm pou albòm nan pa bon. Alò se pa sèl Klass. Mwen menm m ap pale de djaz ki pase de prezantasyon. M ap pale de djaz ki gen maestro, ki gen bon zòrèy ladan l. Menm lè pou Nu Look tou, Zafèm, Djakout, etc. L ap trè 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 difisil pou yon djaz, pou jan de djaz sa yo, sòti yon albòm pou albòm nan pa bon. Grenn bagay ayisyen genyen ki koz mizik se pa yon bagay ke y ap janm ka konprann. Ayisyen, pi gwo pwoblèm ayisyen an, pou mizik la bon, fòk li fè hit. E poutan se pa janm sa. Mizik, se yon bagay ou fè depi mizik la li agreyab a lorèy. Mizik la, ou konn pwofite okazyon mizikal la pou ou pase yon mesaj. Ou ka pale de lanati, ou ka pale de yon fanm, e ou ka pale de nenpòt bagay. Ou just pwofite okazyon an, ou ekri, ou pase yon mesaj. Ok. Men, li pa fòseman pou mizik la bon, se hit pou l fè. E nan sans sa, medya yo konnen sa trè byen. Medya yo konnen sa trè byen. E yo te ka fè, moun k ap konsome mizik, yo, e fanatik yo, yo te ka fè yo konprann sa. Mizik la li pa bezwen, mizik la li pa bezwen fè hit pou mizik la bon. Ann pran yon egzanp, lè w rive nan yon klèb. Si nou chita, n ap konsome mizik. Menm si mizik la te fè hit, kit li pa t fè hit, depi l jwe nan klèb la, depi w vle, ou ka danse l. Depi pa gen kakofoni. Pou yon mizik pa bon, pou yon mizik pa bon, fò l ta gen fos nòt. Ok, depi mizik la pa gen kakofoni, depi l jwe, depi l pa deranje zòrèy moun, nenpòt moun, menm lè w te fanatik djaz la, menm lè w pa t fanatik li, nenpòt moun ka danse l. Mesaj sa m ap voye l pou fanatik Klass, fanatik Nu Look, fanatik Zafèm. Ann pa kite medya yo k ap mete nou, k ap fè nou kraze biznis mizik la. Pase konpa se afè pa nou li ye, se nou menm ki pou danse l. Klass lage albòm nan, depi l bon, ann felisite l. Pa koute medya a, pa koute medya k ap voye monte, k ap mete nou youn anfas lòt. Zafèm lage albòm nan, ann apresye l. Nu Look lage albòm nan, ann apresye l. Paske pou atis la rantre nan stidyo pou l sòti yon albòm, se pa bagay ki fasil menm, li pa easy. Kòman n ta fè konprann yon djaz pase tout tan sa, pase tout mizè sa nan stidyo pou l prepare yon albòm, epi lè albòm sa a sòti, nèg yo fè, nèg yo kreye yon rezo, epi yo lage yon senp buzz, epi sa w tande albòm detwi. Alò, Etchen Mayno se pa nou l ye, se nou menm ki konstwi Etchen Mayno, se nou menm ki, nou toujou konnen ki atis pou n voye monte, nou toujou konnen ki atis pou n bese, nou konnen ki djaz pou n voye monte, nou konnen ki djaz pou n bese. Men sof ke, konpa dirèk la, konpa dirèk la se pa nou l ye. Konpa dirèk la se pa nou l ye. Polemik, tèt anba sa a yo, n ap mete fanatik fas pou fas, sa a se detwi l ap detwi mizik la. Byen ke nou wè, byen ke nou wè tout, nan tout lòt peyi, mizik ap voye, mizik ap voye peyi a monte, mizik la, li fè yon pakèt bagay. N ap gade kòman, n ap gade kòman Afriken ap pase avèk stil mizikal yo a la. Nou ta pran tout egzanp sa yo. M vle fè nou konprann ke an nou sispann, ann sispann kraze djaz yo. Pase lè n pran egzanp de yon nèg tankou Richie. Maestro sa a li fè twòp bagay nan sa nou rele etchenmay, nan etchenmay nou an. Maestro sa a li fè twòp bagay. Ann sispann a ipokrizi a paske sa p ap mennen nou oken kote. Klass lage yon albòm, ou ka felisite l, menm si w fanatik Zafèm, sa p ap fè w pa moun pou sa. Nu Look lage yon albòm menm si w te fanatik Klass, albòm nan bèl, sa p ap fè ou pa fanatik Nu Look pou sa. Sa p ap fè w pa fanatik Klass pou sa. Zafèm, T-Vice, se konpa. Ok, n ap pwomote konpa dirèk la. Demen si Dye vle pou tout lòt nasyon, pou anpil lòt nasyon ka chwazi jwe l. Men si se konsa n ap fè l la, si se sa n ap fè la, konpa menm la a Sendomeng li p ap janm rive. Si se jan n ap pwomote l la, menm la a Sendomeng li p ap janm rive. Antouka, ann fè yon poze sou, ann fè yon poze sou polemik mizikal la pou n konsome mizik. Sa ki rele konpa dirèk la. Mèsi.